Imigran ki antre Meksik yo, destinasyon final yo pa Meksik. Destinasyon final nou se ale Lèzetazini. Jwenn yon randevou byen rapid pou nou antre, paske se la nou bezwen ale. Ebyen, pou antre Lèzetazini, fòk ou gen yon randevou nan aplikasyon CBP One lan. Men pafwa tou, konn pran anpil tan, ou pa ka jwenn randevou, sa konn bay anpil pwoblèm, anpil tèt fè mal. Ebyen, nan videyo jodi a, mwen vin ba ou 3 konsèy, 3 bagay pou fè pou jwenn randevou vrèman rapid, rapid, san pèdi tan. Ou ka vini o Meksik avan yon moun, epi li vin aprè ou tande li gentan antre Lèzetazini. Konn ap di, kisa w dwe fè? Pafwa ou konn ap panse, si w jwenn peye, w ap peye, w ap peye yon moun pou l ba w randevou oubyen pou w jwenn randevou pou w ka rantre Lèzetazini fasil. Ebyen tande m byen. 3 bagay ou bezwen fè si w bezwen jwenn yon randevou sou aplikasyon CBP One nan. Sou aplikasyon CBP One nan, yo ba w aksè a 8 pò pou rantre Lèzetazini. Se 8 pò sa yo ou sipoze mande lè sou yo. 8 pò sa yo se Brownsville, Calexico, Eagle Pass, Hidalgo, Laredo, Nogales, Paso del Norte, San Ysidro. Se 8 pò sa yo ki genyen pou antre. Premye bagay ki pi pwisan ke w ka fè pou jwenn randevou a pi rapid, pa eseye jodi a ou San Ysidro, demen si Dye vle ou Nogales, aprè ankò, ou se tankou son moun ki vrèman, se tankou dezespere, w ap eseye ki pò ki pi fasil pou m antre, ki pò ki pi fasil, non. Rete sou yon sèl pò an pandan 15 jou. Si w fè 15 jou sou yon sèl pò, mande randevou pa jwenn li, konnen w gen lòt pwoblèm. Pou w mande yon randevou CBP One, ou sipoze mande l chak jou a 9 è. Men yon nan bagay ki pi pwisan ke w ka fè ankò, jodi a ou ka mande l a 9 è di maten, epi demen si Dye ve, ou mande li a 9 è di swa. Si w bezwen jwenn randevou a, ou sipoze, premye bagay ou sipoze fè, se rete sou yon sèl pò pandan 15 jou. Dezyèm bagay ou sipoze fè, se eseye chanje lè ke ou mande randevou yo. Ou ka mande l apati de 9 è, men pa mande l a 9 è. Ou ka mande l 9 è di maten, jodi a, e demen si Dye ve, ou mande l a 9 è di swa. Sa se dezyèm bagay ke ou ka fè. Men pou mande randevou a, fòk ou nan Santral Meksik. Sa vle di ke si ou Tapachula oubyen yon lòt kote ki pa nan santral Nò Meksik, ou p ap gen aksè a mande randevou a. Amwens ke ou ta itilize yon fake GPS. Anpil moun itilize fake GPS, yo eseye pase avè l. Men si ou pa fè sa, l ap difisil pou mande randevou. E lè yo ba w randevou a, y ap ba w randevou a pou 14 jou. Y ap ba w randevou a pou 14 jou, w ap gen yon dat pou rantre nan pò ke w te chwazi an pou w ka ale Lèzetazini. E youn nan dènye bagay ke m ka bay kòm konsèy, si w poko enskri, si w poko gen yon kont, avan w kreye kont lan, eseye chache lòt moun ki poko enskri menm jan avèk ou, oubyen moun ki enskri deja ki poko ka jwenn randevou, mande pou yo fè yon gwoup avè w. Pa egzanp, ou ka fè yon gwoup de 5 jiska 8 moun, je crois, jiska 8 moun. Lè sa, w ap gen plis chans pou jwenn randevou a pi rapid. Premye bagay se mande randevou sou yon sèl pò pandan 15 jou. Dezyèm bagay ke w ka fè, se chanje lè ke w konn mande randevou yo. Si w te konn mande l 9 è di maten, mande l 9 è di swa. Epi tou, fè gwoup de 5 jiska 8 moun. Lè sa n ap jwenn randevou a pi rapid.